Pa gen moun ki konnen nou konbyen k ap viv isit, ni yo pa konnen tou konbyen nan nou k laba. Pa gen moun ki konnen sa n manje lè maten. Yo pa fouti konnen konbyen tchovi k nan lari. M vin di nou, peyi a pa la, vil yo pati. Nou s on bann nanm k ap vwayaje, yon latriye kòk mò k ap boukante kadav, yon pil agwonòm k ap siye biwo, yon syèl k ap niche latè, tchapya lespwa, dezakòde landemen. Nou s on ribanbèl ti jwèt politik pise chat mawon, yon eskandal fanm ansent ki pote vant yo sou tèt, yon pil mazanza do kale k ap fè lago pou bonbon. Nou s on sitadèl k ap pèdi koulè. Nou s on bann moun ki montre moun moun, ki aprann moun moun, ki fè moun konn moun. Nou se sezon k pa bezwen lapli. Nou se souf, nou se tè, nou se Lafrik, nou se nèg, nou se savann dezole, nou se Latibonit k ap griyen dan pou ekonomi liberal, k ap debalize konsyans, kraze baryè vant, pentire lamizè, akòde kolonizasyon. Nou s on latriye moun k ap kouri nan yon peyi k ap pouri, yon peyi k ap danse ak mondyalizasyon nan pòch. N ap modènize, n ap privatize, n ap likide rèv, n ap boule lannwit pou timoun pa wè demen. Nou pa fouti sonje wotè degre libète n, demokrasi mare pye n, ni gòch, ni dwat, tout fè mas nan lespri n. Nou pa fouti mezire ak riban lonètete. Kisa nou plante? Kote nou kanpe? Ki bò nou pwale? Sa k ban nou manje? Sa k fè n pa rele? Nou se ras moun ki pentire libète, men nou se ras tou ki ekri nan tout paj. Pa gen lontan, nou konnen doulè anba lavil. Pa gen lontan, nou konnen doulè lakilti. Je vis dans une ville qui danse avec son passé, ville sans prospection, ville de poussière et d'égout, ville de peur et d'horreur. Peyi a balanse pasi pala, vil melanje nan vil, vil mache len dèyè lòt, vil sou vil, vil yo tounen men sòl, vil yo pa vil, vil yo sispann vil, vil pè vil, tankou Leta pè Leta, Leta ap manje Leta, peyi a pè tèt li, peyi a ap bwè swe kò l. Nou pote soufrans nan je, doulè nou sot lwen, doulè nou pa doulè n, doulè nou depwograme, doulè n natiralize, doulè n chanje koulè, doulè n tout koulè, doulè n tribò babò, vil ONG-ize, vil entènasyonalize, vil bouyi vide, vil kase fèy kouvri sa, vil sa m manje m pa ba w, vil d'expertise en importation de maladie, vil koleratize, vil pèdi, pandi, vandi, vil mourant. Nou la, n ap mete plis pou moun ki gen deja, n ap mete lis moun ki pa te janm la, mete lis, vil la tonbe sou do, peyi a kage sou do, peyi a gwòs, vil yo gwòs pwòp tèt yo, vil ap manje vil, vil ap kouri pou vil, vil pa vle wè vil. Nou klete poul ak kòk pou timoun pa manje jòn ze. Vant n ap deboutonnen, vant n ap pwonmennen, vant n ap penpennen, trip nou ap penpennen. Vil la tonbe sou do, kay la lib. Pa gen moun ki konnen konbyen sèvo k rete. Kenn moun pa janm konnen konbyen tèt kale. Yo ale ak tout rèv nou nan vant.